Sa se akèy legliz Lèzanbraye ki chwazi beni avèk Sentespri. Yon papa bon kè, yon papa lavi, nan bon tan kou move tan, l toujou la avèk nou. E m konseye w jodi a, ou menm ki fè chwa de legliz Lèzanbraye, ou pa ka regrèt, ou pa ka echwe. Pa enkyete w pou ti van w wè k ap vante a. Jodi a se jou pa w li ye. E m deklare sou chak moun ki la, nou vin fete yon fen dane avèk Sentespri. Jodi a nou pa ka ale san nou pa jere trèt. Konbyen moun la? Gade yon taktik nèg yo anplwaye. M gon nèg kap rele m pou m pale la li pa bay anyen nan aksyon de gras la m pap bal pale. Evens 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 ale li pa menm di moun si l prale. Mawon sove l sove l dwe yon pakèt moun. Evens dwe yon pakèt moun. Gon po pandan nap danse la pandan nap danse yon pannkot epi misye ap byen travay. Misye ap danse m wè swè kap koule nan fwon misye. Non sòlda yon premye jedi. M di misye dènye lame wap danse isi a. Epi jodi a li ta byen danse la ben Bondye voye l ale. Men m pap ba l pale paske l pa vo anyen. Yè l rele m di m konsa yon dyaspora ap rele w pa vle pran apèl la. Antre nan manman l. Eske nou wè koze mesye? M pa konn ki dyaspora k ap rele m. Tout dyaspora pou mwen se bay kòb. Dyaspora pou mwen se moun ki ban m kòb. Sè Rose, dyaspora. Sè Stania, dyaspora. Imakila, dyaspora. Kiyè lòt yo poko dyaspora? Mwen genyen prè de 200 moun. M gen prè de 200 fidèl, manm legliz, ki gen kat legliz nan men yo kale nan Biden. M pral poste nan DHL kat Pèseverans yo anvlòp dim nan voye pou yo. Yo ka mache nan tout legliz ki gen laba, men dim nan isi w ap peye l. Vòlò e! E vòlò e! Pale nou. Pa kite m fè kòlè. Menm gen moun ki pa fè kòlè fasil. Pa kite kòlè moute m pa fè n tounen la. Pase dim nan pa al peye l. Dayè, wè kote m pastè la, m p ap renet pastè a menm pou anyen. E Judly, wi Judly poko dyaspora. Judly se sekretè kè d'adoration, sekretè legliz la. Li poko dyaspora. Li fenk ale, timoun li lekòl la, li poko dyaspora. Lè l dyaspora m ap fè l pale. Lè dyaspora m ap ba l pale. David, an David li menm dyaspora deja. Li pa dyaspora mwen non. Dyaspora pou legliz la. David poko dyaspora mwen non. Nou pral voye kat pèseverans pou tout fidèl kale avèk tout anvlòp dim nan, n ap voye l pa DHL pou nou, sa k prale yo n ap ba yo kat la pou ale, nou wè entèl ba l sa, wè entèl ba l sa, pou l konnen chak mwa anvlòp la nan men l, l ap gen yon plim nan men l, l ap make l pou kò l, epi l ap voye kòb la nan transfè. Gade yon taktik nèg yo anplwaye. M pa gen moun, bon si nou, si nou m al fon legliz Miami, m moute Etazini m fon legliz. M pale nou, m pa vle al nan batay avèk nèg ki gen legliz lòt bò yo, m rete la, kite m la. Rèd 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 mèt la. Rèd rèd. Nenpòt moun ki fè m mal, ou mèt wè m salye m ap reponn ou. M pa rayi w paske m pa gen kote nan kè m pou m rayi moun. Sèl plas m gen nan kè m nan pou manman m. Se li m ap onore la. I love you chérie, avanse vin pran sètifika w merite sa. Ou mèt vin jan w ye a, e nan dife a li ye. Se madanm sa k koz m pa janm rayi pèsòn. Paske m renmen l twòp, pa gen plas kote m pa ka met manman m menm jan menm kote ak ènmi. Félicitations ma chérie, ou mérite sa. Men, men, men chérie, chérie, fò m di w yon bagay chouchou. Fò m di w yon bagay. Marinad sa m wè k rèd tankou poto a, kiyès ki fè l? Yo di m se yon machann fritay ki fè marinad la wi. Kòman l rele? Itilia? Yo di m se Itilia k fè marinad sa, m wè moun yo ap bat ak marinad la pou yo mòde. Yon marinad wi. Kounye a, kounye a farin nan k pral pot chay la. Farin nan k pral pot chay la. Itilia, malgre m p ap onore w, ou tou onore tèt ou ak marinad sa. Eske nou wè koze mesye?